Ayiti. Se ou wè jodi m vini, se sijè w ke m chwazi. Se paske m ap soufri. Se ou wè ke melodi ke w ap tande yon jan tris. Se konsa mwen santi m. Mwen la devan w cheri, m ape gade w k ap depafini. Mwen pa ka menm itil. Chagren, tristès met ak remò pou yo fin ak lavi. Alò m pran plim pou m ekri w, ekri w, pou m mande w padon. Mande w padon pou kou ak kalòt frè m yo ba ou. Padone yo ti chou. Padone. Pou rad ou yo chire, pou kay ou yo maltrete. Yo fè sa san panse. Radio Audience FM, nou di bonjou avèk tout sipè branche yo. E kèlkeswa kote w branche radyo a, nou remèsye w pou ekout ou e pou sipò ou bay radyo sa a, ki se Radyo Audience FM. Nou di bonjou avèk tout zanmi ki kòmanse rejwenn nou nan emisyon sa a ki se Ann Pale Dosye. E nou di bonjou tou avèk pastè Dirè, nou wè ki fenk rejwenn nou, e tout lòt zanmi ki branche Radyo Audience FM. Kòman nou ye? Jodi a, sa fè twazyèm sòti nou pou semèn nan, nan emisyon Ann Pale Dosye. Nou konnen emisyon sa a, nou pale de politik, nou pale de dosye sosyal yo, e dosye ki konsène nou tou nan dyaspora a. Pa bliye, mwen toujou di nou, fòk nou pa bliye tèt nou. Nou menm ki nan dyaspora a, fòk nou pa eseye bliye tèt nou. Paske posiblite k genyen an, nou menm ki nan dyaspora a, nou gon batay, nou gon travay n ap fè tou. Travay n ap fè a, nou ta renmen peyi nou chanje, nou ta renmen nou gon lòt peyi. Nou ta renmen tou yon lè, lè nou pa kapab nan peyi blan an, pou nou retounen lakay nou. Sa vle di, batay k ap fèt la, li konsène chak grenn Ayisyen. Men se kòman n ap fè batay la, se kòman nou deside pou nou fè batay la, e se kòman tou nou ta renmen fè batay la. Tou sa ladan l. Paske gen moun ki panse, monchè, si m pa gen pouvwa, m p ap ka goumen. Si m pa gen pouvwa, m p ap ka chanje done yo. Non. Mwen panse gen de travay ou kapab fè. Gen de sipò ou kapab pote pou ede nan batay k ap fèt pou chanje peyi Dayiti. M panse sa li vrèman nesesè pou ou menm k ap tande nou la. Jodi a nou gen yon pwoblèm k ap ravaje nou, se pwoblèm ensekirite. Nou gen yon pwoblèm k ap domine nou, se pwoblèm kidnapin. Avèk anpil lòt pwoblèm ankò, pwoblèm grangou, pwoblèm chomaj, timoun pa ka al lekòl akoz paran yo pa gen posiblite pou peye lekòl pou yo. Malgre otorite yo anonse lekòl t ap ouvri nan mwa doktòb la la, sa pa rive fèt nan anpil lekòl. Rezon an, Paran yo pa gen posiblite pou voye pitit yo lekòl. Pwofesè ap fè grèv, dèske yo gen plizyè mwa yo pa touche. Malgre gen 1 dola 50 y ap pran nan chak transfè dyaspora a ap fè voye ann Ayiti e y ap pran kòb sou apèl telefòn yo, e nou pa wè kisa kòb sa a fè, kisa lajan sa a fè. Nou t ap plenyen pou kòb sa a depi sou prezidan Martelly, e nou wè ki pa regle gran choz. Nou rive sou prezidan Jovenel Moïse, se prèske menm konsta a. Nou kite Jovenel, Jovenel mouri, nou rantre nan Ariel Henry, paske se li menm ki premye minis peyi a. Jiskaprezan, pa gen moun ki konnen ki wout kòb sa a fè, san nou pa bliye Privè tou, ki te pase sou pouvwa a e ki te òganize eleksyon ki te pèmèt Jovenel Moïse te prezidan alepòk. E sou gouvèneman tranzisyon sa a, oubyen gouvèneman pwovizwa sa a, moun pa janm konnen kisa dola 50 oubyen lajan yo pran sou apèl telefòn yo, oubyen kisa lajan sa a fè nan bank santral. Men n ap goumen, n ap frape pye nou atè, n ap mande jistis pou Mèt Dorval, n ap mande jistis pou Jovenel Moïse ki mouri asasine, e siklòn frape nou, tranblemanndetè frape nou, nou pran plizyè katastwòf natirèl, nou la nan menm bagay la, menm di bagay la. Fòk Ayiti chanje, fòk bagay yo chanje, fòk nou gen yon lòt Leta, fòk nou chanje sistèm, fòk nou chanje moun yo. Men, jodi a nou pa poze tèt nou kesyon, e kòman pou nou fè sa? Kòman nou ta renmen fè l? An nou di, gon batay la k ap fèt, yon batay politik k ap fèt. E an menm tan batay politik sa ap fèt, li rantre nan dosye kidnapin nan. Gon pakèt kidnapin k ap fèt, se kidnapin politik yo ye. Lè nou di w kidnapin politik, se de kidnapin k ap fèt pou di an nou chofe teren an, pou nou moutre nèg sa yo pa kapab. An nou chofe beton an, pou nou moutre lakominote entènasyonal, jodi a gon pwoblèm ensekirite nan peyi a, kilè pou l fè sa l ap fè a, kilè pou l di sa l deside fè a. Se nan tout sa yo nou ye jodi a la a, ki koz anpil moun nan sosyete nou an ap viktim. Chak nèg gon premye minis nan pòch yo. Chak nèg bezwen yon pòs minis, e pa kenenpòt pòs. Gen nèg ki bezwen minis jistis, gen nèg ki bezwen minis finans, gen moun ki bezwen planifikasyon. Gen nèg ki bezwen pòs direksyon jeneral yo, ki bezwen BMPAD, ki bezwen ona, ki bezwen DGI. Paske la, krab la yon ti jan gra. Se sa tout nèg ap defann. Men, ki moun k ap defann koz pèp sa a? Ki moun k ap defann koz popilasyon sa a? Nou pa wè l e nou poko wè l, nou pa konn kilè n ap wè l tou. Rezon ki fè m di nou sa, gon pakèt bagay ki pa mache ansanm. Gen de bagay lè w deside pou fè yo mache ansanm, e ap gon viktim kanmenm. Ap gon viktim. An nou di de moun k ap viv nan yon kay. E yo nan kay la, y ap goumen tout tan, e youn pa respekte lòt, nou vle pale de yon koup, youn pa respekte lòt, epi nan menm tan w tande, y ap fè pwojè, si yo te nan fèm pou yo achte kay. Kay sa p ap janm achte. Pa ap janm achte, paske gen yon konfyans ki pa fèt antre de moun yo. Gen youn k ap di, a toutan entèl ap goumen avè m, l ap joure ansanm avè m, si m al achte yon kay ansanm avè l la, ou pa bezwen pè non, li pral pran kay la nan men m. Si m al eseye achte yon kay la, aprè yon ennan, aprè yon dezan, li pral mete m deyò, swa pou l rantre yon nèg nan kay la oubyen pou l rantre yon fanm nan kay la. E pafwa, bagay yo rive tou de kote yo. E jodi a vin gen sa yo rele yon konfyans ki pa fèt nan koup la. Men se menm istwa a tou pou peyi Dayiti. Gon konfyans ki pa genyen anndan popilasyon an. Gon konfyans ki pa genyen ant pati politik yo. Gon konfyans ki pa genyen anndan sosyete sivil la. Gon konfyans ki pa genyen anndan sektè prive a. Gon konfyans ki pa genyen anndan òganizasyon de baz yo. Jodi a, kisa w vle chanje menm? Non, w ap toujou rete nan konfli a, w ap toujou rete nan pwoblèm nan, w ap toujou rete nan pwoblèm kidnapin nan, w ap toujou rete nan pwoblèm ensekirite a. Se sa k fè anpil fwa m ap pale avèk kèk zanmi, e zanmi yo di, a, monchè, Ayiti gen pou l bon kanmenm. E imedyatman m fè yon kalkil, m di nan konbyen tan ou panse Ayiti ka bon? Li di non, nan 5 an toujou, nan 10 an, Ayiti ap bon. M di pa wè sa w di la, m p ap demanti w non, men done yo pa moutre non Ayiti ap chanje nan 5 an, nan 10 an. Li di sa k fè sa? M di ann fè yon kalkil. Ann fè yon kalkil jodi a la, nou pa gen prezidan, nou gen yon premye minis. Se pa sa? Lakominote entènasyonal e gouvèneman sa, yo bay garanti pou yo òganize eleksyon nan fen ane 2022. Sa vle di ou deja pèdi 1 an. Lè w pral rantre nan eleksyon, pa gen espwa, e pa vre? An nou di eleksyon ta fèt an 2022, fen ane 2022. Ou pral nan eleksyon bouyi vide. Nèg yo pral pran, anpil moun pral leve kanpe pou yo di, a, se yon nèg ki pa t nan afè politik, se yon nèg blablabla, e y ap jwenn yon etikèt yo ba li kanmenm. Anpil moun pral rantre nan opozisyon pou yo rele aba oubyen viv. Sa vle di ou pral rantre nan sa yo rele yon kriz politik, san nou poko pale de pwoblèm kidnapin nan non. Pa bliye, si yo anonse eleksyon k ap fèt nan fen ane 2022 a, sa depan de antant ki jwenn avèk gang ame yo, mwen di antant, se pa dezameman, yo kapab fè yon ti depoze lèzam. Ok, ou rantre nan konfli. Li gentan, ou pèdi 4 an manda, 4 an manda. Pwochen prezidan sa a, li pèdi. Ou gentan pèdi yon 5 an. Epi ou pral nan rekòmanse nan lòbèy la ankò. K ap fè ke nenpòt 2, 3 zan. Byen ou prèske atake 10 an la wi. Nan ki chanjman w ap pale m nan Ayiti pral chanje nan 10 an? Non. Jodi a pou di m Ayiti pral chanje nan 10 an, fòk gon travay ki pou kòmanse fèt la a pandan m ap pale la a. Kisa l ye? An nou di, nou tout se Ayisyen, jodi a fòk nou rekonèt se nou menm ki met peyi Dayiti nan sa l ye a. M pa bezwen konn kòman w rele. M pa bezwen konn si w rele Ti Jak, si w rele Ti Pyè, si w rele Ti Jozèf, si w menm nan dyaspora. Pa di m a, non monchè, m te kite peyi sa a, rezon m te kite l se pou m pa patisipe nan lòbèy la. Non. Ou t ap viv ann Ayiti. An nou di, monchè, ou wè nan sa peyi Dayiti ye la a, pou yon rezon pou yon lòt, mwen koupab. Mwen koupab. Ebyen, si m santi m koupab, fòk m mande padon. Ebyen, n ap mande peyi a padon. Jodi a, nou pral fè sa rele yon rekonsilyasyon nasyonal. Nou pral rekonsilye tèt nou. Fòk nou rekonèt nou divize. Lè nou fin rekonsilye tèt nou, nou pral lanse sa rele yon konferans nasyonal. M wè nèg ap pale de konferans nasyonal. Nèg la di m ap fè konferans nasyonal. Men kòman ou vle ou pral anonse konferans nasyonal, ou pral chita sou de nèg, sou menm tab avèk de nèg, ou nan divizyon ansanm avè yo. Youn prè pou bay lòt kou nan do. An nou di nou ta di konferans nasyonal kounye a, e pa vre? Konferans nasyonal. Nou pa mete de kote sa yo rele van divizyon an. Konferans nasyonal la se youn, divizyon an se yon lòt. Ou pa mete sa yo rele van divizyon an. Oke, opozisyon gen pwoblèm avèk PHTK. PHTK gen pwoblèm a Lavalas. Lavalas gen pwoblèm avèk PHTK oubyen li gen pwoblèm avèk ekip Jovenel. Pa bliye, gen yon lòt kategori moun ki rantre nan jwèt la la ankò. Ki rele ekip Jovenel. Ekip Jovenel sa yo. Yo gen pwoblèm avèk opozisyon, opozisyon gen pwoblèm ansanm avè yo, yo gen pwoblèm avèk PHTK, PHTK gen pwoblèm avèk ekip Jovenel. Nou wè diferans lan? Jodi a, men 3 gwoup ki kenbe peyi a. Li rele opozisyon, li rele ekip Jovenel, li rele PHTK. Men nan sa nou ye la a. Ebyen, e pwoblèm nou genyen an, nou pa gon pwoblèm politik non, atansyon. Lè yon moun gon pwoblèm politik, li fasil pou l mete l sou yon tab pou rezoud pwoblèm politik la. Men nou gon pwoblèm rayi moun. Sa vle di youn rayi lòt. Nou prè pou nou touye youn oubyen lòt. Sa vle di, ego nou genyen an, li depase nou. Nou egoyis twòp. Tout peyi fè politik. Yo di n ap fè politik pou nou chanje yon done, pou nou chanje yon klas politik, pou nou chanje de nèg ki sou pouvwa ki p ap regle anyen. Men nou menm pa nou an, l al pi lwen. Nou rayi moun nan. A moun nou di ki advèsè nou an, nou rayi l. Si moun sa a mouri, li t ap pi bon pou nou. Se youn nan rezon ki fè Jovenel mouri. Monchè, nou pa asepte Jovenel prezidan e nou pa asepte pèsonaj la tou pou l ap viv. Nou wè? Sa vle di, vin gen de konfli. Nou konn wè, gen de peyi ki gen batay politik sa yo, ki gen konfli politik sa yo, sa yo fè, yo bay prezidan koudeta, yo mare prezidan, yo egzile l. Yo pa touye l non. Yo pa touye l, yo metrize l, yo fè l kite peyi a. Nou menm, nou prè pou nou egzile, nou prè pou nou touye, nou prè pou nou mare, nou prè pou nou rache ponyèt, nou, padon, nou prè pou nou koupe ponyèt, nou prè pou nou koupe pye, nou prè pou nou pete zye, nou, gade, nou prè pou nou fè tout bagay ki posib. Lè w prè pou fè tout sa yo, jodi a ou pa ka pale m de konferans nasyonal. Konferans nasyonal la, se de moun ki gen sa yo rele de menm ideyoloji. Menm ideyoloji a, nou vle nou prale nan menm objektif la ki se chanje peyi Dayiti. Bon, jodi a nou ka chita pou nou chanje peyi Dayiti. Men enterè yo pa menm, nou pa gen menm enterè. Nou chak gon enterè diferan ki pa o benefis popilasyon ayisyèn nan oubyen Ayiti. Kisa w ap pale m nan de konferans nasyonal? Lè w chita pou w negosye yon nèg, se lè nou gen menm ideyoloji, nou gen menm objektif, nou di bon, kòm nou gen yon pwoblèm politik, pwoblèm politik la nou genyen an se pou peyi Dayiti, ebyen sa nou vle fè, nou vle pou n al chita ansanm mesye, nou tout se Ayisyen, pou n al rezoud pwoblèm peyi Dayiti. Se sa l ye. Se sa pou l ye. Men pwoblèm pa nou an, nou menm Ayisyen, se pa sa l ye. Nou gon pwoblèm maladi pouvwa. Nou gon pwoblèm entèl te fè yon milyon l gon kay Miami. L achte yon kay 1 milyon, 2 milyon dola Miami. Mwen menm poukisa tou m pa ka posede kay sa a? Se sa ki prensipal objektif nou. An nou di majorite nan nou menm k ap fè politik ann Ayiti. M ap di 99 pousan nan nou. M kite yon pousan pou m pa twò egzajere. Ebyen, jodi a, lè w ap pale m, w ap pale m de kesyon konferans nasyonal. Kòman w vle al chita yon nèg ou pè kote yo mete vè dlo devan w lan, yo mete l devan l, l ap veye pou pa met pwazon ladan l. Ou pè ba nèg la lamen, paske w konnen l ka ba w yon lamen ranje. Kòman w pral fè konferans nasyonal sa a? Non. Jodi a, sa ki enpòtan, se vide tout kontansye nou genyen yo. Kesyon nou youn rayi lòt, nou youn prè pou n touye lòt pou pouvwa. Jodi a, an nou di nou p ap touye moun pou pouvwa jodi a la. Nou ap travay pou nou konbat yon sistèm. Lè nèg la pa vle fè peyi a mache, li pa vle travay o pwofi de la popilasyon. Lè sa a, nou ka di nou, bon, nou retire tout kontansye sa yo, nou vide yo. Nou di nou pral chita pou nou fè sa yo rele konferans nasyonal. Pandan jodi a, imajine w nan sa nou ye la, nèg kòmanse fè kanpay. Martine Moïse kòmanse fè kanpay politik. N ap mande pou eleksyon fèt nan sa nou ye la. Ki pwoblèm ki pral rezoud nan 5 an, nan 10 an, mezanmi? Nou menm ki nan dyaspora, ki fin redi la, ki fin fè degouden. Si n konnen n ap sanble kòb nan 5 an, 10 an pou n tounen ann Ayiti, nou mèt chache yon lòt bagay nou fè ak kòb la. Mwen di nou, li pa posib. Se yon misyon enposib. Rezon an, tout done yo moutre, jan nou prale la, pa gen chanjman pou Ayiti nan 5, 10 an ankò. Paske nou pa vle kòmanse. Si w pa vle kòmanse, kòman w vle pou kay la konstwi? Ou di w bezwen konstwi yon kay, ou pa gon kòb se yon kote pou voup ou met men nan kay la. Ou di a, m ap kòmanse avèk fondasyon an. Aprè fondasyon an, m ap mete de twa grenn blòk. Tanzantan m ap mete yon ranje blòk. Aprè sa, menm tòl m a mete sou li pou m dòmi. Se pa sa? Men ou poko janm kòmanse fondasyon kay la, ou di, a, ou pa bezwen pè. M ap gen yon kay kanmenm. Pafwa ou pa menm travay pou posede kay la non. Ou di gade m ap posede yon kay 2, 300, 400 mil dola kanmenm. Men kisa w fè? Kisa w fè? Ou pa fè absoliman ryen. Epi, w ap gen kay la kanmenm. Non. Fòk ou ta di m, kisa ki rele pwojè, kisa ki rele objektif? An nou di n ap fè yon batay politik jodi a la, nou rantre kidnapin ladan l. N ap fè kidnapin politik. Se pa vre? Moun n ap kidnape, n ap mande 1 milyon dola, 2 milyon dola, 3, 4 milyon dola. Pafwa moun sa vann tout ti kay li, tout sa l posede pou l pote ranson bay kidnapè. Se pa vre? Aprè moun nan fè yon kalkil, li di, you know what, m p ap kite w kidnape m ankò oubyen yon pwòch mwen. Li kite peyi a, l al Sendomeng, l al viv Sendomeng. Oubyen si l gen posiblite, li pati, swa l al an Frans, Kanada, Lèzetazini, oubyen youn nan lòt ti peyi ki gen nan planèt la. Li bay Ayiti do nèt. Pa vre? An nou di, se de moun ki nan klas mwayèn. Moun sa yo, gon kote, yo se resous peyi a tou. Paske, yo brase pou yo bay tèt yo lavi, pou yo ede lòt moun tou. Paske anpil nan moun sa yo bay moun travay. Gen moun nou kidnape la, n ap mande 1 milyon dola, sa l gen an l ba nou, l ba nou 100 000 ou 200 000 dola ameriken. Moun sa te gen dwa gen 4 a 5 moun k ap travay avè l. Epi l fèmen vye biznis li, li kite peyi a. Li mete 5 moun nan chomaj. 5 moun sa, miltipliye fanmi yo pa 5. Ki konbyen moun ki vin nan chomaj? W ap gade, ou di 5 fwa 5, 25. Nan 25 moun sa yo, li ra pou pa jwenn youn ladan yo rantre nan kidnapin oubyen brake moun nan lari a. Sa vle di ou diminye pwoblèm ensekirite a oubyen ou ogmante l? Ou ogmante l paske w ap fè yon pakèt kidnapin politik. Epi, demen ou bezwen pran pouvwa pou al korije bagay yo. Kisa w pral korije a? Jodi a ou gen Ti Lapli, ou gen Izo, ou gen Lanmò 100 Jou, ou gen Iska, ou gen Gabriyèl, ou gen Babekyou, ou gen Ti Jinyò, ou gen sesi, ou gen sela. Ebyen, sa w ap fè la a, lan 5, 10 an ankò, sa yo pral miltipliye pa 3. Ou pral gen 3 Babekyou, ou pral gen 3 Lanmò 100 Jou, ou pral gen 3 Iska, ou pral gen 3 Gabriyèl. Ou pral gen 3 Manno, ou pral gen 3 Izo, ou pral gen 3 Ti Lapli. Hein? Nan 5, 10 an, se sa ou pral bay. Epi ou pran pouvwa a. Si w pa t ap fè kidnapin politik, ou ta pral rezoud youn nan chak non sa yo. Men ou t ap fè kidnapin politik, ou vin kreye lòt gang. Travay la pral plis nan men w. Ou pral di, a, monchè, se entèl wi, se tèl kan ki pa vle m rezoud pwoblèm kidnapin nan. Se yo menm ki pa vle m fè dezameman. W ap chache yon moun kanmenm pou bay fado a, pou kapab retire tèt ou. Jodi a, pa etone nou. Lè Martine Moïse lanse kanpay li ofisyèlman, ou gen dwa wè youn nan bagay li pral di ki fè mari l pa t janm rezoud pwoblèm kidnapin nan, l ap jwenn yon moun pou l bay li kanmenm wi. Si l pa di opozisyon an, l ap di se klas boujwazi a wi ki te fè mari l pa t janm rezoud pwoblèm kidnapin nan. Paske pa bliye, lè l kòmanse rantre nan kanpay la ofisyèlman, gen de radyo t pral poze l kesyon, yo pral di, bon, yo te pale de 11 fanmiy ki te konn ap rantre zam nan peyi a. Poukisa mari w pa t janm arete yo? Paske w te bò kote mari w gen enfòmasyon an. Sa l pral di li menm? Li pral di non, te gen yon sektè prive, te gen yon opozisyon ki te nan vann zam nan tou. Jodi a, yo pa t ka rezoud pwoblèm nan paske yo pa t vle fè yon beny de san. Se sa wi. Wè, imedyatman, l ap retire bagay la sou do l, foup, li lage l sou do yon lòt moun. Menm jan tou avèk opozisyon. Yon nèg nan opozisyon an la jodi a la ki pral nan eleksyon, diskou l se kisa li pral ye? Yo di bon, jodi a la nou te anpeche peyi a fonksyone, nou te fèmen peyi a, nou te fè sesi, nou te fè grèv, nou te non aba tout. Y ap di non. Se pa nou menm. Te gon epòk nou te vle peyi a avanse. Menm ekip ki te sou pouvwa a, yo te fèmen peyi a tou. Pou yo te montre se nou menm ki pa vle yo avanse. N ap jwenn diskou sa yo. Pa etone nou si n jwenn yo non. Pa etone nou. E nan sèk mafya sa nou rantre la, nan sèk gang sa a ki gen nan peyi Dayiti, yon pakèt ganstè. Pa bliye, gon kote w ka rive, anpil krim politik pral fèt pandan kanpay elektoral yo. Anpil moun ki pral tonbe. Paske nèg pral bezwen touye kandida tankou chyen fou. Nèg pral bezwen touye kandida tankou chyen fou. Toutan m ap di sa isi a, Martine Moïse manke entèlijant. Li te sipoze pran yon poz avan l kòmanse avèk kanpay li a. Jodi a ou pa konn konbyen malfektè non k ap pare pou yo touye Martine. Ou pa konnen. Paske jodi a li vin tounen yon menas pou yo tou. Di m sa w vle. Fòk nou bay verite tou. Isi a se verite n bay nan emisyon sa a. Si gen eleksyon ki fèt jodi an Ayiti, oubyen ki fèt nan kòmansman ane 2022 a, pa gen moun non ki pral bat Martine nan eleksyon an. Martine ap prezidan. Ebyen nèg ki konnen jodi a la a, Martine se yon menas li ye pou yo. Sa yo sot pran anba men Jovenel Moïse, ou panse yo pap fè tout jan pou yo elimine l? Sa ka rive. Pa etone nou si nou wè nan ane 2022 oubyen kòmansman ane 2022 gen anpil krim politik ki fèt nan peyi a. Oubyen de kandida yo kidnape tou. Se nan sa nou ye an Ayiti la. Nou pa vle konprann nan sa nou ye. E nou se youn nan radyo isi a, nan mikwo sa. Ki te di, jan Jovenel pwale la, jan Jovenel ap pati la, Jovenel pap fin fè manda. M te di se swa lè yo egzile l, oubyen yo touye l. Paske gen yon ekip mafya an Ayiti, ou pa jwe avè yo. Pa bliye, batay ki pral gen la, batay pouvwa ki pral gen la, yon batay opozisyon, yon batay PHTK, yon batay ekip Jovenel. Nou pran sa nou. Yon batay opozisyon, yon batay PHTK, yon batay ekip Jovenel. Di m nan 3 gwoup sa yo oubyen gwoupman sa yo mwen sot site la ki pa prè pou yo fè krim pou pouvwa. Ban m youn ladan yo. Repete pou nou ankò. Nou pral gen yon eleksyon ki pral fèt avèk 3 pati. Oubyen 3 regwoupman. Oubyen 3 sektè nan peyi a. Ou pa konn konsidere l konsa? Ki rele PHTK. Ki rele ekip Jovenel. Ki rele opozisyon. Di m nan 3 kategori sa yo la m sot site la, moun sa yo ki pa prè pou fè krim nan peyi a pou pouvwa. Atansyon, se pa krim pou chanje Ayiti non, krim pou pouvwa. Paske objektif yo, yo pa gen objektif pou yo chanje Ayiti. Yo gen objektif pou yo fè plis milyon, oubyen sa k pa gen milyon pou yo fè milyon. Se objektif yo sa. Pou nou di m pa pral gen anpil krim nan pwochèn eleksyon sa yo. Oubyen avan eleksyon sa yo pap gen anpil krim. Bon. An nou swiv. An nou swiv! Pa bliye. Mwen pa pale pou pale. Pa egzanp, n ap wè Claude Joseph, minis afè etranjè a, li kòmanse gen yon malalèz. Nou wè li te siyen nòt ki te sòti kòm nèg pou mande jistis. Sa yo rele patizan Jovenel mande jistis, se pa vre? Tout moun konnen Claude Joseph avèk Ariel Henry, kòmsi maryaj la, pa gon maryaj. Pa gon amitye tou. Nan dènye sòti nou wè Claude Joseph ap fè la, konn sa k pase? Claude Joseph kòmanse pa konprann vrè objektif nèg ki di y ap defann Jovenel yo. Nou wè ki demakay l ap fè? Li kòmanse pa konprann. E pa bliye, gen yon enfòmasyon k ap sikile, m pa vle nou pran sa alejè. Jounalis ki te mouri a, ansanm avèk Diego Charles, de Radio Vision 2000. Li te gen yon amitye ansanm avèk Claude Joseph. Demwazèl sa a. Nan konpitè, nan laptop Claude Joseph, li te wè menas k ap fèt pou asasine Jovenel Moïse. Pa vre? M ap di nou, jodi a, nou mèt make l. Nou wè nan sa nou ye la, Jovenel p ap janm jwenn jistis. Menm lè se opozisyon ki pran pouvwa a, pa gen jistis pou Jovenel. Menm lè se PHTK ta repran pouvwa ankò, p ap gen jistis pou Jovenel. Menm lè se ekip Jovenel, menm lè se Martine Moïse ki ta vin prezidan, pa gen jistis pou Jovenel. Jovenel mouri, ou mouri nèt, kòm yo di depi w mouri w antò, ebyen lanmò Jovenel se sa yo rele bon depi w mouri w antò a. Pa gen jistis pou Jovenel. Se mwen di l. Mwen li. Menm lè Martine Moïse vin prezidan peyi sa a, Jovenel Moïse p ap janm jwenn jistis. Paske ekip mafya ki manje Jovenel la, se tankou yon tchaka mayi. Moun ki konn fè tchaka yo, yo di moun Jeremi bon nan tchaka. Nou ka konprann sa m ap di a. Nou wè lè w rive yon kote se rat kay k ap manje pay kay. Kèlkeswa sa w achte pou detwi rat la nan kay la, ou p ap kapab. Bon, pafwa, si w achte yon chat pou fè rat la pè, se sezi w ap sezi w jwenn chat la ap jwe a rat la. Paske se rat kay k ap manje pay kay. M te di nou, aprè lanmò Jovenel oubyen avan, lè nèg yo te di yo te fè yon ti kanpe sou afè kidnapin. M te di se yon teyat. Nèg yo pran yon poz. Nou wè, nan kòmansman ane 2022 a, se lè sa a nou pral tande kidnapin k ap fèt nan peyi a. M ap ba nou rezon yo. Rezon an, nèg ki rele tèt li bandi a, l ap bezwen kòb pou l achte zam avèk minisyon. Nèg ki pral nan eleksyon an, l ap bezwen kòb pou l fè kanpay. Nèg ki prale nan eleksyon an, li pral fè kidnape kandida pou ka pa gen kòb pou anfas li. Ou gen dwa wè nan yon komin la, gen 2 nèg ki kandida pou majistra. Se sezi w ap sezi, ou tande yo kidnape youn ladan yo pou nèg la bay ranson, pou nèg la pa gen kòb pou l al anfas nèg ki anfas li a. Pou depite, pou senatè, l pral menm jan. Pou prezidan, l pral menm jan. Ou ka rive yon kote, menm nèg ki pral kandida pou azèk oubyen kazèk la, l ap fè kidnape kandida k anfas li a. Pou pran tout ti kòb li genyen. E an Ayiti, nou konnen eleksyon koute kòb. E rezon m di nou sa, lajan sektè prive a te envesti nan Jovenel, nèg sa yo pa prè pou yo envesti kòb ankò nan lòt kandida, yo di yo menm yo kapab tou. Lajan sektè prive a pral rete anndan sektè prive a pou yo ale yo menm nan eleksyon. Wè ki valè gang ki pral gen nan peyi sa a. E pa tout kote non ap tande sa m ap di la. Paske jodi a, nou pran medya, nou pran radyo pou nou fè zen, pou nou fè zoupzap. Se pou sa, e konsa nou pran bagay la. Vrè analiz politik yo pa fèt ankò. Se anmwe, entèl, entèl touye, entèl rache, entèl, non, se sa, non. E moun ki renmen, ki konn abitye tande m, tout sa m ap di yo la, sa m te di deja, nou wè yo, yo fèt. M pa t gen pwoblèm avèk Jovenel. Mwen te gen pwoblèm avèk Jovenel dèske se yon peyizan li ye, sot kote l sòti a, l al asepte pou vakabon Pòtoprens, pou boujwa kowonpi Pòtoprens ap fè l bwè dlo glase. Depi w al aprann bwè dlo glase nan men nèg sa yo, yo konnen se jeran lakou yo ou ye. Se evite yo. E m te di sa. M te di nan kò gang sa a Jovenel rantre a, si l asepte pou l sòti, y ap manje l. Yo manje l vre. Ebyen, jodi a, ekip mafya sa yo di, atansyon, nou p ap envesti kòb nan moun ankò. N ap kite kòb la lakay nou, nou menm, kot sa n pa ka fè la a? Nou ka al nan eleksyon tou. Epi, lè yo di yo pral nan eleksyon tou, a, nou konnen ann Ayiti, kisa ki rele eleksyon? Se lajan. Lajan krim. Nèg ki pa gen ase kòb la, l pral fè krim pou l jwenn kòb, oubyen ou menm ki gen kòb la pou l detwi lavi w. Se pa yon jwèt non k pral gen la an 2022, kote ou tande y anonse eleksyon pou fen ane 2022 sa. E pa bliye m ap di nou ti bagay nèg k ap fè politik ann Ayiti yo. Lobjektif kominote entènasyonal la e sitou gouvèneman Joe Biden nan, se swa eleksyon fèt nan fen ane 2022 oubyen l fèt nan kòmansman 2023. Ou wè tout tenten n ap pale, fòk gen konferans, fòk nou chita, fòk nou bay teyat n ap fè. Ariel, si an 2022, li pa òganize eleksyon, y ap kloutou kloutap li epi yo pran yon lòt moun pou fè eleksyon. Pa vann bèf tonbe kabrit m ap ba nou. Monchè, isi a se sèl mwen ki te di isi a. Afè nèg ap kouri dèyè Ariel, Ariel ap sesi, ap sela, m di non. Toutan blan pa vle l ankò, y ap jete l. E pa bliye Ariel ap jwe sou plizyè plato. L ap jwe yon jwèt kominote entènasyonal, l ap jwe yon jwèt PHTK, l ap jwe yon jwèt tou yon branch nan opozisyon an. Nou ka konprann. Nou tande kote Ariel ye? L ap jwe yon jwèt pou la kominote entènasyonal. L ap jwe yon jwèt pou PHTK. Paske li menm avèk Martelly se 50 kòb ak degouden. E l ap jwe yon jwèt tou pou yon branch oubyen pou yon pati nan opozisyon an. N a di m, n a di m, kisa n pral gen nan men nou la? E ki ti kidnapin, ba yo mèt rele ti kidnapin k ap fèt la. Pou ane 2022 a, bagay la pral pi grav nan men nou. Gen de moun te di, a, pou di 2021 an n pa pral yon souf, m di se nan, ou wè 2021 an, se yon ane pou n ta bliye, pou n ta fè retire nan kalandriye pèp ayisyen. Tèlman m konnen n ta pral pase. E nou wè l. 2022 a pral pi grav. Paske, kòman m fè refleksyon m mwen menm? Mwen fè l apati de mwa doktòb. M kòmanse fè l fen septanm jiska mwa doktòb. Pa bliye tout peyi ki genyen sou planèt la. Pou m pa di majorite ladan yo. M pa vle di tout. Ane fiskal yo toujou kòmanse nan mwa doktòb. Lansman peyi a, relanse peyi a, li toujou kòmanse nan mwa doktòb. Se lè sa w ap pale de bidjè, w ap pale travay ki gen pou fèt, w ap pale de komin, de vil, pou ranfòse bidjè yo. E lè sa pou menm pou fè yon konsta de peyi pa w la. Pa bliye, nou gen sa yo rele yon defisi bidjè. Si nou gen yon defisi bidjetè, nou p ap gen bidjè tou, pa gen palman. Se yon bidjè ki pral rekondwi. Ki te deja pa t bon, ou pral rekondwi l ankò. Sa vle di, an 2022, peyi Dayiti pral gen plis pwoblèm lajan toujou. Lè l gen plis pwoblèm lajan konsa, anplwaye Leta yo, anpil ladan yo ki pa ka touche, yo pa bezwen pè, yo pa gen pwoblèm pou yo bay enfòmasyon sou yon moun pou yo fè kidnapè w. Hum! Atansyon wi. M pa di tout non. Men yon nèg ki konn ap touche, pa egzanp, yon nèg ki te konn ap touche 10 000, 20 000, 30 000 goud, 50 000 goud, yon milyon de goud. Li gen 4, 5 mwa li pa touche. Pa bliye. Li te gen yon bidjè. Li pa gen pwoblèm pou l fè yon kout dwèt sou ou pou l di, a monchè, entèl fenk vini la a, se dyaspora l ye, kidnape l. Si l bay yon 100, yon 200 000 dola, ban m yon 10 000 dola ameriken. Li p ap twò jennen non. Fò l sòti nan gran lakou wi. Pou l pa fè kout dwèt la sou ou. E pa li k pral kidnape w, li fè yon kout dwèt sou ou. An Ayiti, kout dwèt yon kidnapin, li ka koute kenenpòt 5 a 10 000 dola. Sa depan de ranson viktim nan bay la. E tou, yo toujou di, si pa gen sitirè, pa gen vòlè. Moun ki di men koulèv la, se ou k touye l. Men nan sa n pral ye. Men nan sa nou pral ye. E m te menm di nou tou, avèk kriz peyi Lèzetazini ap travèse, sa kapab ogmante pwoblèm ensekirite an Ayiti. Li kapab ogmante l. Gen anpil moun ki nan dyaspora t konn ap ede moun an Ayiti yo pa kapab ankò. Men moun sa yo te konn ap ede a sa w ta renmen l fè? Yo ka ede m? Gen anpil moun nou te konn ap ede la n pa ede ankò. Nou konn nan kisa yo ye? Nou konn si se pa toutè kidnapè yo ye? Nou pa konnen si se pa yo menm k ap veye lè n sot nan èpòt pou yo di men ki pakou nou, men ki kote n ap fè? Nou nan yon bagay nou mele. Men nou pran l pou jwèt. Nou pran l pou jwèt. Ban m fè nou tande Ti Claude, Claude Joseph, li menm ki te devan blan. Nèg sa yo e devan blan yo ye, yo pa al defann Ayiti, konprann? Yo di yo te devan blan. Pa al pèdi tan ap di monchè nèg la t al patisipe nan yon asanble. Kisa nèg la t al patisipe a? Nèg la t al devan blan. Ann fè nou tande Ti Claude pandan l te devan blan non. M wè sa la, m fè sa pou nou. Fè nou tande Ti Claude, Ti Claude nou an. Ayayay, Ayiti. E Ti Manno, e pa Ti Manno non, e pa Ti Manno ki gen mizik sa non. E se Chouga Combo ki te fè mizik sa. E avèk Dieudonné Larose. Se yon peyi ki pa gen chans. An nou tande Ti Claude non. Bon, alò, jodi a m te genyen opòtinite pou m te reprezante gouvèneman ayisyen an sou otorizasyon Premye Minis lan, Doktè Ariel Henry, pou nou te adrese preokipasyon ki genyen nan rapò BINUH an. Li te sekretè jeneral Nasyonzini alò. Donk li te enpòtan pou nou te mete fokis sou detèminasyon gouvèneman an pou l adrese yon ansanm de pwoblèm, tankou pwoblèm ki gen a wè avèk gang, vyolans ame nan zòn popilè yo, sèten katye. Nou te pale egalman de nesesite pou genyen sa Premye Minis lan te di nan 76èm asanble a, yon antrèd jidisyè pou ede sipòte jistis ayisyèn nan pou kapab pèmèt Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Paske asasina trajik sa a, li genyen yon dimansyon transnasyonal e se poukwa nou menm nou fè apèl a Nasyonzini pou li kapab ede nou pèmèt ke peyi a, fanmi Jovenel e alye l jwenn jistis. Nou te egalman mete aksan sou travay lidèchip Premye Minis lan pou li te jwenn plis ke 200 òganizasyon politik e de la sosyete sivil, siyen le 11 septanm yon akò politik pou nou te kapab jwenn yon solisyon alayisyèn. E Premye Minis lan ankò detèmine pou li kontinye, nèspa, travay avèk diferan sektè pou li kapab fè akò sa le pli enklizif ke posib. Donk, jodi a, nou fè apèl a zanmi nou, nou te egalman pale de sitiyasyon migran yo. Sitiyasyon migran yo, nou te kapab di tretman ke yo jwenn sou fwontyè la, e nou te egalman remèsye administrasyon Biden nan pou, m te kapab di, de koreksyon ke l pote sou fwontyè la. Donk, sa yo se te esansyèlman pwen ki te abòde nan, si w vle, entèvansyon m e devan Konsèy Sekirite Nasyonzini sou sitiyasyon ayisyèn nan. Bon, nou tande Ti Claude. E se sa m ap di nou an wi. Nou tande l? Tande Ti Claude ki te nan Nasyonzini. Jodi a, kèlkeswa moun ki sou pouvwa a, ki ta renmen pwoblèm ensekirite sa a rezoud, ou pa gen wout pa bwa non. Se lakominote entènasyonal oubyen Lèzetazini ki pou ede nou pou fè dezameman nan peyi a. Nou pa kapab. Si nou pa rekonèt nou pa kapab, e la m ap di nou, e gen de chwa moun pa renmen fè nan lavi. Pafwa l fè lòt moun soufri tou. M toujou ap pran egzanp sa yo de de moun k ansanm. Gon kote si w renmen yon moun, si w renmen l vre, fòk ou kapab di, a entèl, monchè, m pa ka ede w non. Ou konnen m pa ka ede w. M fè tout sa ki posib nan lavi pou m wè si m te ka ede w, m pa kapab. Si m te nan plas ou, m te eseye mande yon lòt moun pou l ede m oubyen m chache yon lòt moun pou ede m. Se sa wi ki lavi, se sa ki moutre w se yon moun. Men lè w pa kapab w ap fòse w fòse, w ap touye moun nan san w pa konnen. Se sa ki pase dirijan nou yo la. Yo pa vle di yo pa kapab. Yo pa vle di yo enkapab. Epi, popilasyon ap viktim. Men rezon ki fè sa, se paske gen twòp enterè pèsonèl. Nou wè tèt nou twòp. Jodi a ou panse jan Ayiti ye la, se pa di n ta di, a, mesye, nan sa nou ye la. Pa gen eleksyon non ki pral retire nou nan sa. Kounye a, nou bezwen eleksyon an vre. Men nan sa nou ye a, eleksyon pa ka retire nou non. Yon prezidan pa ka retire nou ladan l non. Lè blan an vini l di se eleksyon l vle, nou di pa gen pwoblèm tonton Sam. Vwala. N ap mache nan eleksyon. E nou konnen se pa eleksyon ki pral retire nou nan sa nou ye la. Jodi a se ipokrizi jan m te di l la. Pou nou kòmanse demake nou de sa yo rele ipokrizi a, nou ipokrit twòp pou ta retire nou nan sa. Men nou pa vle. E se menm jan. Jodi a nou si tèlman pèdi valè nou, nou pa gen pwoblèm. Moun al tande moun k ap fè zen. E moun ki deside chita nan chanm lakay li, lage yon zen sou Facebook, epi n ap voye moute. Se sa ki objektif nou menm. Men depi se kote y ap ba nou enfòmasyon, sa pa vrèman enterese nou. E m ap redi l ankò pou dyaspora m nan, m p ap bouke di nou sa, fen ane a oubyen kòmansman ane 2022, poukwa pa tout ane 2022 a, si nou pa gen yon estrèm ijans, pa met pye nou ann Ayiti. Pa ale. Ou konn rezon ki fè m di nou sa? Mwen konnen kòman n ap redi pou n fè yon degouden. Menm jan avè m. Pafwa n leve depi 5 è di maten, 4 è di maten. Pou. pou n kapab fè yon degouden. Epi, nan yon espas 24 èdtan oubyen 48 è de tan, pou n wè n ap ranmase tout pou n bay yon vagabon. Paske lè nèg yo kidnape nou, depi se dyaspora a, y ap mande 1 milyon, menm yon 2, 300 mil, menm pi piti yon 100 mil ap sòti. E m konnen, avan yon moun save 100 mil dola pa bò isit, bon, sa m pral nan 100 mil, ban m twò egzajere. Avan yon moun save 10 mil dola pa bò isit, monchè, pafwa fò w ta chache yon kouwòn ou bay moun sa. Tèlman kòb li fè a gen responsablite. Tèlman kòb li fè a gen bil sou li. Epi, pou n rete konsa, pou bon tan, pou n pote bon, pou n pote l bon vagabon. Yon pakèt politisyen, yon pakèt dirijan, se yon pakèt vagabon yo ye. Bon vagabon yo ye. Toutan m di nou sa, yo vagabon anpil, yo kriminèl, yo malfektè, yon sektè prive mafya, epi pou n ap pote tèt nou ba yo. Jodi a toutan m di nou, nou wè Ti Lapli, nou wè Izo, nou wè Iska, nou wè Lanmò 100 jou. Sa n pa tande non yo site, yo pi danje toujou. Sa nou pa tande non yo site toutan nan radyo, yo pi danje ke ni Iska, ni Ti Gabriyèl, ni Ti Lapli, ni Izo, ni Lanmò 100 jou. Gen anpil moun yo kidnape, se lan plàn y al mete yo wi, Vilaj de Dye. Gen anpil moun yo kidnape, se lan plàn y al mete yo wi, Gran Ravin. Gen anpil moun yo kidnape, se nan plàn y al mete yo wi, nan komin Kwadèboukè. Pou nèg la ranmase ranson l epi l tcheke a nèg yo wi. Men de kidnapin, se kidnapin yo kenbe wi. Nèg yo kenbe moun nan pou moun nan. Nèg la fè kidnapin li, li mete l nan depo. Si l pran 4, 500 mil dola, epi l ka ba nèg yo 100 mil dola, 200 mil dola, epi li brase kòb li. E lan sa nou ye la wi. E lan sa nou ye la. Gen anpil kidnapin ki fèt. Se pa Izo ki fè l non. Y al mete l lan plàn kay Izo. Gen anpil kidnapin ki fèt. Se pa Gran Ravin ki fè l non. Y al mete l lan plàn kay Gran Ravin. Se pa di m di yo pa kidnape moun tou non. Yo kidnape. Men se gen anpil nan moun yo, yo kenbe moun. Yo kenbe moun pou nèg yo. Men nan sa nou ye tande. E, m kite la. N a repale ankò. N a repale ankò tande pèp ayisyen. Men, jan m toujou di nou, pwoblèm nou pa piti. Pwoblèm nou grav tande. Pa okipe pèsòn moun ki di w Ayiti pral bon nan 5 an, nan 10 an. Ou t ap ri politisyen ayisyen. Ou t ap ri dirijan ayisyen. Nèg sa yo mechan. Bye bye. Kwè mwen, mwen dezole se vre. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m santi sa m santi. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m avèk li. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m santi sa m santi. Yon ti chante pou Ayiti, pou m di m avèk li.